Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffeng Apartment SRL nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi ke yo deja etabli. Ou prè pou w antre nan 2022 a? Ou gentan prepare malèt ou? E kote ou pral ak tout bagay sa yo? Ki tout bagay? Tout sa yo m wè w pote la. Se chak ane ou pote menm kantite bagay la. Epi, anyen pa janm mache pou ou. Konbyen tan ou genyen w ap tann yon chanjman nan vi w? 5 an? 10 an? 20 an? Epi anyen pa janm pase. Poukisa w ap tann se moun ki pou pote chanjman nan vi w? Poukisa ou pa fè chanjman? Chanjman ou bezwen an, li pi fasil pou fè l ke tann yon moun fè l pou ou. Ou konn poukisa? Paske se ou k konnen kisa w vle chanje nan lavi w. Lane dènyè, m t ap gade w, ou te pote menm kantite bagay la. E ou pase tout ane a w ap kriye. Ak menm kantite moun sa yo ki toujou ap imilye w, men chak tan yo bezwen w, ou toujou la pou yo. Enhen! An! Ak menm relasyon sa. Menm relasyon sa. Konbyen tan w gen nan relasyon sa? 5 an? 10 an? Non, gen plis. Ok. Ou ka gen 2 zan, 3 zan. Men poukisa w pral avè l ankò nan 2022 a? Ah, w ap bezwen l. W ap bezwen l pou kisa? Pou ka kontinye kriye oubyen pou ka erez? Non, se pa li k ap fè bonè. Ebyen, si se pa li k ap fè bonè, poukisa w pral avè l? Sa w panse si w prepare malèt ou tankou Japonè? Pote sèlman sa w pral itilize yo. Pa pote sa w ap bezwen yo. Paske gen bagay ou pral bezwen se jis nan mwad me. Gen bagay, se an septanm w ap bezwen yo. E gen bagay se jis an desanm ankò w pral tounen itilize yo. Ebyen w achte yo nan wout. Pa al avè yo. Pa al gonfle kò ak bagay ke w p ap bezwen. Pote bagay vrèman ou pral itilize. Si se pou bezwen, w ap bezwen yon pakèt bagay. Men sa w pral itilize yo, yo esansyèl. Retire, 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 retire. Kòmanse retire gwoup moun sa yo ki toujou ap kritike w la. Men chak tan yo bezwen w, ou toujou la pou yo. Kòmanse retire gwoup moun sa yo ki toujou ap imilye w. Men chak tan yo di w yon bèl ti pawòl, ou panse zanmi w yo ye. Kòmanse retire yo nan lavi w. Non, m pa mande w pou vin di m si w ap yon nouvo moun. Ah, pa repete ti fraz. New here, new me. Non. Sa w panse si w kòmanse pa ranplase new sa yo pa des adjectifs? Egzakteman, sa w vle ye a. Kisa w vle ye nan lavi w? Mete rèv ou yo devan w epi pale de yo o prezan. Egzakteman, pale de yo o prezan, kòmanse karese yo, kòmanse wè yo. Non, m pa mande w pou fè menm bagay chak ane. Paske ane sa m mande w pou fè yon bagay diferan. Pa pote sa w p ap itilize nan malèt ou. Kote w prale a, ap plen bagay sa yo. W achte yo nan wout la. W achte yo egzakteman lè w gen bezwen yo a. Men pa pote yo. Sa se plen malèt ou pou granmesi. Chak ane, ou fè menm bagay la. Ou rantre ak menm gwoup moun yo. Ou pa janm fè yon chanjman. E pa moun k ap pote chanjman sa pou ou. Se ou pou fè l. E w konn kòman? Sèlman avèk kouraj, avèk fòs. Prepare w. Wi, M pa di w pa pral kriye nan nan lòt ane a, men konbyen fwa moun sa yo te konsole w? Moun sa yo toujou kole dèyè yo tankou adikòkò a. Konbyen fwa yo konsole w? Pou sizanka, enben, ann tann sizanka a vini, n a jwenn ki ka l a ye. Li pa senp. M konnen li pa senp. Men li pa jis tou pou w toujou gen menm kantite bagaj yo nan malèt ou, epi alafen, anyen pa janm pase nan lavi w. Kite espas pou lòt moun rantre nan lavi w. Wè, kite espas pou lòt moun rantre. Kite espas pou lòt bagay rive w. Men sispann pwograme w abitye ansanm avè yo, depi nou piti, nou gen pwomès nou te fè. Kòmanse wonp pwomès sa yo. Ou konn poukisa? Paske moun sa ou te fè pwomès la, li menm li pa fè w pwomès. Moun sa w ap tann yon ti surnom de li, yon ti lanmou. Ou konn sa k bèl la? Pandan w ap tann lanmou nan men l lan, moun ki pa janm fè anyen pou li yo, se yo l ap bay lanmou. Enhen, enhen, enhen. Men se vre, moun sa w ap tann ki pou renmen w, ki pou ancheri w, paske w gen konbyen tan ansanm avè l la, li pa menm wè w menm. Ou konn sa l fè? Li sèlman kite w la pou lè l bezwen, pou lè lòt moun yo li renmen an pa kapab, men l konnen w p ap janm refize l, e pou sa l kite w la. Li pa kite w la paske l bezwen w. Li pa kite w la paske l renmen w. Li kite w la paske w se yon plan pafè pou li. Ou se yon opsyon pafèt. Se opsyon sa l konnen, menm si tout bagay ale mal nan lavi l, w ap toujou la e w ap kontinye kite l itilize w jan w ye a. Fè yon ti gade w nan miwa. Fè yon ti gade w. Gade tout batay ou mennen deja. Ou mennen anpil. Ebyen, ou pa bezwen moun sa non pou mennen rès batay yo. Bon, si gras ak moun sa se kriye, gras ak moun sa se rele, se devalorizasyon, e sa pou fè l ankò? Ann ale, ann ale, ann ale. Deboure malèt ou. Si w santi se 5 bagay ou 5 moun ou pral ka itilize nan ane 2022 a, al ansanm avèk 5 moun sèlman. Si w santi de 2 moun, ou konn sa k bèl la? E si w ta santi tout gwoup moun sa yo m wè w ansanm avè yo dèyè w la, tout gwoup moun sa yo w ap swiv la, ki p ap menm swiv ou a, si w ta santi se sèl ou menm w ap bezwen pou itilize, al ansanm avèk tèt ou. Men pa pote sitiyasyon w abitye pote yo, ki pa janm pote chanjman nan lavi w. Pa pote gwoup moun sa yo ou genyen nan vi w depi konbyen tan an, men ki pa janm pote yon chanjman pou ou a. Yo p ap rekòmande w nan travay. Yo p ap pale de ou byen. Yo p ap ede w avanse. Yo pa la pou yo fè pwogrè ansanm avè w. An? Li ka mari w, li ka mennaj ou, li ka nenpòt sa w vle a. Men w konn sa k bèl la? Mari sa w genyen an k ap fè plan apa pou l reyisi a, ou menm pandansetan w ap fè plan w ap mete l ladan l lan, chanje l. Nou marye, pa gen pwoblèm. Men kòmanse fè lòt plan. Kòmanse fè plan ak tèt ou. Paske mari w la, li gen lontan l ap fè plan pou kont li. E jiskaprezan, li pa wè w nan plan l yo. Non. Li la toujou ansanm avè w paske ke plan w yo toujou reyisi. Paske plan pa w yo toujou bon plan. Men pa paske l gen plan pou ou. Gade pou w wè. Konbyen fwa li vin di w men yon bagay la pral fè, epi pou patisipe ladan l? E l fè anpil bagay. Sa m ap di a ou di l kriyèl. Sa m ap di a ou di l di. Men se egzakteman pawòl sa yo ou bezwen tande yo pou al nan 2022 a. Ou bezwen tande verite. E ou bezwen ouvè zye w. Ou fin wè kèk bagay, men apre sa ou fèmen zye w sou yo. E poukisa? E poukisa ou te bezwen wè yo? Poukisa ou te bezwen al dekouvri yo? Si w pa ta pral fè anyen ak rezilta, Non, non. Se pa yon kesyon de wè, ki kesyon li ye? Se yon kesyon de reyaji. Kòmanse pa fè aksyon depi jodi a. Fè yon aksyon pou tèt ou. Kòmanse pa chwazi tèt ou. Ou gentan dekouvri sa k bon nan tèt ou a. Ebyen, ale ansanm avè l. Menm sa w santi ki anndan w ke w pa bezwen pou ke w pa bezwen pou itilize a, pa al ansanm avè l. Ti kriye tout lasent jounen pou moun nan, ou pa pral bezwen l ankò. Pa al ansanm avè l. Ou pa bezwen tout pè sandal sa yo. Gen nan yo, ou gen plis ke 3 zan ou pa janm mete. Gen nan yo fè yon ane ou pa mete. Jete yo. Debarase w de sa ou pa bezwen yo pou itilize yo. Se yon bèl ane. Se yon bèl ane. Chak jou w di l, ou chak ane w di l, se yon bèl ane k ap rantre. Men èske w konnen, pou bèl ane sa rantre, fòk ou prè pou li? Abiye w. Abiye w jan w dwe abiye w la, men abiye w tankou japonè. Pa mete bagay ou p ap bezwen sou ou. Pa mete bagay ou p ap itilize sou ou. Ale avèk jis sa w pral itilize yo. Sa w pral bezwen yo nan wout la. Sa w wè nan moman ou pral bezwen yo a, w a achte yo. Men bagay plen malèt, bagay pral plen kay sa yo, bagay pral plen ane a, moun sa yo ki p ap lave, ni ki p ap prete w batwèl yo a, ou pa bezwen yo. Non, ou pa bezwen yo. Prepare w pou w antre yon lòt jan. M pa mande w pou w ap di menm fraz yo. M mande w pou w fè yon lòt aksyon. M mande w pou w konpòte kò w yon lòt fason. Chwazi tèt ou. Ale ak tèt ou. W ap santi w pi lejè. W ap peye mwens. W ap peye mwens plas. Paske egzakteman sitiyasyon sa yo se kriye yo konn fè w kriye. Moun sa yo se devalorize yo konn ap devalorize w. Men si w al ak tèt ou, al ak tèt ou, e al ak sa w pral itilize yo, m garanti w, ou p ap peye plas pou granmesi, ni ou pa pral konte sou sa w pa genyen. Paske malgre moun sa yo nan lavi w, ou toujou pa gen moun. Ou toujou sèl. Enhen. Yo pa swiv ou sou pyès rezo sosyo. Men yo, lè yo bezwen sèvis, yo konnen w. Yo pa ni bay like, ni j'aime, ni me gusta, ni anyen. Yo pa pataje sa w ap fè a. Y ap tann ou reyisi sèlman pou yo di yo te la. Ebyen, si pile pitimi pa gen zanmi, poukisa w oblije ap tann lè manje a kuit pou yo vin manje avè w? M pa mande w pou met piman ladan l pou yo pa ka manje l. Men m ap mande w pou pa ba yo. Pa ba yo paske w konnen se sa yo la pou yo fè sèlman. Tann lè sa bon pou yo vini. Ann ale! Ann ale! Jou a prèske rive. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale! Ou pa wè, ou pa wè lè a rive sou ou? Ann ale. Ann ale avèk sèlman sa w pral itilize. Sispann plen malèt ou pou granmesi. Nou ka fè l yon lòt fason. Ou ka fè l yon lòt fason. Ou ka viv yon lòt fason si w vle. Chanjman sa w te toujou ap tann nan, pote l nan tèt ou. Chanjman sa ou toujou ap kriye pou li a. Lanmou sa ou toujou ap kriye pou li a. Ann ale. W ap jwenn yon lòt lanmou nan wout la. Byen si. Paske lè w kòmanse valorize tèt ou, moun sa w ap kriye pou lanmou l sa, moun sa w ap kriye pou ti grenn pawòl li, ti grenn je t'aime li an. Petèt li ka vin konn valè w, li tounen dèyè w. Si l konn valè w a aksepte l. Men sinon, ouvè kè w pou yon lòt moun rantre. Bay lanmou chans, bay lavi chans, e bay tèt ou yon chans. Ou merite l. Ou merite l. Pa di m non, ou merite l. Byen si ke w merite l. Èske w merite lanmou? Wi, ou merite lanmou. E ou merite tout lanmou nan mond lan. Èske w merite pou w ere? Byen si ke w merite l. Ou merite tout bonè nan mond lan. Ou sèlman bezwen reklame l. Non, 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 non. Se pa sèlman repete l sou ou epi l ap rive. Men se fè aksyon. Se prè pou l rive nan lavi w. E pou l prè pou l rive, fòk ou pa kenbe moun sa yo ki pa bezwen w nan lavi w. Si yo pa bezwen w, men retire yo nan lavi w. Bat pou pa bezwen yo tou. Ann ale. Ann ale san yo. Epi w ap wè kòman w ap pase yon pi bèl ane 2022. M swete w deja bòn chans. M swete w bon siksè. Paske m konnen w ap reyisi si w fè egzakteman egzèsis sa. Pa pote sa w panse w pral bezwen. Pote sèlman sa w pral itilize. Si se 5 sandal ou pral itilize, pote 5. Si se 5 rad, pote 5. Men pa achte sa w pral bezwen nan 6 mwa, nan 1 an, nan 9 mwa. Pou al plen kwen w e pou pa kite opòtinite pou lòt bagay rantre nan lavi w. Bòn ane! Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.